Non pa m se Mathurin Pierre-Sonel e mwen se youn nan moun ki viktim. Nou te gade nou wè DGI debake la. Lè DGI debake, lapolis te akonpanye DGI, yo vin yo mete so sou kay yo. Lè yo mete so sou kay yo, yo di nou ke Leta pral bezwen espas la, donk y ap dedomaje nou. Yo te envite n nan yon reyinyon lamèri. Epi yo vini, yo di n, bon, y ap bay tan pou tèl kay, y ap bay tan pou kay, y ap bay tan pou kay, men yo pa t ba ou menm dwa deside ki di non, m pa dakò sa, non, m pa dakò sa. Donk se gade w gade w wè Leta vini, l fè afè l. Se sa moun nan di a, se sa k pase. Ke w te aksepte, ke w pa t aksepte, ke l te bon, ke l pa t bon, se li k ap pase. Leta se gwo wòch li ye, nou, nou pa ka deside. Donk Leta fè sa l vle, yo ban nou sa yo, yo ban nou sa yo vle. Si nèg yo te vin di y ap vin fè yon ti bagay ban nou la, e pou nou kochte batiman n tou senp konsa, yo fè sa ban nou, n t ap di wi, n dakò. Men si yo di y ap vin fè waf, yo pa ka vin la pou yo fè sa ban nou pou yo di se yon waf li ye, sa pa waf. M pa ka satisfè ak sa pou waf. M se youn nan moun ki te kesyone katèl delege de vil la. M te di l, bon, ou menm antanke delege de vil ki la, donk, kòman nou viv sa k ap fèt la? Paske nou menm nou te la, Leta mete nou deyò, donk Leta di yo bezwen espas la pou yo fè travay Leta, donk nou aprann konnen ke Leta vann li. Ou menm kòm delege de vil ki gen zye louvri sou nan vil la, ki enfòmasyon ou gen de sa? M pa konnen èske se kache y ap kache n oubyen yo menm tou si yo pa gen enfòmasyon an. Donk te gen nou 5 ki te la. Donk nèg yo vini, yo bay yon ti monnen. Donk se Leta yo ye, yo deside, yo fè sa yo vle, ou pa gen dwa, ou pa gen replik ou ka fè avè yo. Yo fini. Nou te gen mesye Elidor Mathurin ki te gen 3 kay, gen madam Evelyne Noël ki te la, nou genyen madam Guerda Bell ki te la, nou genyen madam Ti Kòy Dwa Sousoul ki te la tou, te gen nou 5 ki te la.